Èske m pa konn si Facebook la jodi a, ou menm ki sou YouTube, aplikasyon Ti Kozak, gade pou wè. Men akò ki bay li a, men moun yo la, men non yo la wi. Men akò Montana wi. Men moun yo la wi. Tande non. Se paske moun sa yo pa t ka rive antann yo wi, sou yon chwa, ki fè yo te oblije al chwe jouk Jamayik, jiskaske se la trinite malefik ki pwopoze yon solisyon via caricom ki pral fasilite kreyasyon 9 malfèktè ki la. Kisa n konprann? Epi sa ki dwòl, kòm majorite ki la gentan jwenn djòb, men kounye a gen yon pakèt ladan yo k ap rale kò yo dèyè, epi yo vle tounen sou nou la an fòs kòm le sovè. Bon m ba w egzanp ki senp. M pral ba n pale aswè a paske m swete ke n gen plis pawòl pou n pataje. Kite m di w yon bagay. Gade pou wè si n pa yon sosyete, si n pa yon peyi kote n ap pèdi tan. N ap pèdi tan pou nou kreye de milyonè alòske de nouvo rich pandan pèp la kontinye ap soufri, l ap pase, l ap benyen nan labou. Gon deba ki kòmanse la. Paske nèg sektè prive a, ki se Laurent Saint-Cyr, misye ta dwe vin ranplase la, kiyès? Fritz Alphonse Jean. E pa sa? Ya m kwè misye ta dwe vin la kòm prezidan. Tande la sosyete. Men, ki deba k ap fèt la pou lenstan? Misye pa ta fin ayisyen. TT, èske w ap bay peyi a vag? Non m p ap bay vag, fò m kanpe la toujou. Paske twòp malfèktè nan peyi sa a. Priye pou TT tande. Priye pou nou. Paske malfèktè yo anpil e yo tout kote. Tande byen wi. M poko ka bay vag paske gen twòp malfèktè. Men, poukisa deba sa se kounya li vle. L anba anba wi. Yo pa vle rale l fò men ou konn TT lage ti bagay la tanzantan. Pawòl la pale. Paske Laurent Saint-Cyr pa ta fin ayisyen 100%. Se sa y ap di atè a. Bon, nou pa konnen. Nou pa manman l, nou pa papa l. Nou pa konn anyen de li. Nou pa konn, nou pa manman l, nou pa papa l. Tande byen. Yo di ke Laurent Saint-Cyr pa ta fin ayisyen 100%. Kounye a deba tanmen, misye li p ap ka vin kowòdone konsèy la. Gen demach k ap fèt la pou konpè Vòltè ta retounen. Nonm Lavalas la, pou Lavalas ta retounen la pou vini. E kòmkwa Leslie a te tèlman bon prezidan, sa vle di ke y ap fè demach pou Leslie Voltaire ta retounen. Kounye a youn ap taye zèb anba pye lòt. Nan konsèy la la wi, gen ti pale anpil tanzantan wi. Kounye a youn ap tante lage po fig anba pye lòt. Fritz Alphonse Jean li menm, l ap fè yon jan wè si l ta degaje yon majorite pou l ta tou kenbe bagay la ale nèt. Nou genlè pa konprann sa k ap pase Ayiti la, nou genlè pa konprann. Fritz Alphonse Jean t deja la, puiske pwoblèm sa kòmanse pale e l anvi poze klèman, misye ap fè yon jan pou l ta tou kenbe mayèt la nèt jiskaske eleksyon òganize. Paralèlman, puiske se nonm sa t ta dwe vini Laurent Saint-Cyr, kounye a yo kòmanse evoke posibilite pou misye pa fin ayisyen 100%, Eben, yo ta dwe gon yon negosyasyon ki ta fèt la, kote Leslie Voltaire ta vin ranplase. Kounye a, oke. Ann pati ak ipotèz ke misye pa ayisyen. Eben, nou pa konn, nou pa konnen, nou pa manman l, nou pa papa l, nou pa konn, nou pa t avè l. Men tande. Ann pati ak ipotèz, misye pa ta fin ayisyen ak 100% vre. Kòman li fè la? Non, ann reflechi peyi. Mande peyi a, ann reflechi. Kòman li fè la? Kòman li fè rive la? Kite m salye moun peyanm yo nan Okap. Se peyanm wi lakayanm Okap ye. Tande non. Moun fanm Okanm yo. Yo bliye m yo banm vag kounye a. Se lavi. Tande non. Kòman li fè la? Kote li soti rive la? An kòmsi tande. E se sa m te m tap di n ke nèg yo pran nan kout pa konprann nan wi. Èske w konnen chak nèg ki la pou li menm, li gen responsabilite peyi a, se sèlman lè l rive kòm kowòdonatè CPT a? Mesye nèg yo mechan anpil wi mesye. M pa konn si n konprann dimansyon jwèt nèg yo ap jwe avè nou la a non. Kòmsi pou w se vagabon, pou w se kriminèl, paske yo pwouve se kriminèl yo ye, yo pa bon moun, yo pa gen okenn responsabilite jiskaske yo rive yo menm kòm kòdonatè. Yo rele yo lè sa prezidan. Tankou wè kounya, Fritz Alphonse Jean, kòmkwa se li menm ki gen responsabilite kounya. Men l pa t genyen avan. Èske w wè nan ki nivo nèg yo mechan? Alòske nèg yo fòme yon konsèy prezidansyèl. Sa vle di, tout 9 moun ki ladan an, ki gen 7 moun ki ka vote plis 2 ki pa ka vote, swadizan yo la pou yo bay konsèy, poutan yo tout nan vòlò, nan vòlò lajan peyi a. Tande wi. Sa vle di pou yo menm, yo pa gen okenn responsabilite, puiske se pa yo menm ke yo mete kowòdone pandan 4 oubyen 5 mwa. Alòske yo gen menm privilèj, yo tout benefisye menm bagay, yo gen pèdiyèm menm jan, yo gen lajan ransèyman, sèvis entèlijans menm jan, lajan dezyèm rezidans, yo gen tout kòb, tout bagay ki alwe ak fonksyon an kòm yon prezidan de la repiblik. Alòske yo fè sanblan yo pa responsab de anyen k pase. Sa Edgar Leblanc te fè, se Edgar Leblanc, Leslie Voltaire pa responsab. Sa Leslie Voltaire fè, Fritz Alphonse Jean pa responsab. Alòske se 9 prezidan, aksyon youn angaje tout, paske se la solidarite de kò, paske jisteman se sa l ye. Aksyon yon grenn angaje tout konsèy la. E sa t fè, 3 nèg non yo site nan zafè bnc a, li angaje tout konsèy la. Èske nou wè nan ki mera Ayiti pran? Men laprès ki gon responsabilite, anpil gwo medya pa pale sa non papa, yo pa fè deba sou sa non. Non, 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 paske, wè, e menm jan bagay Boulos la wi papa, gen anpil gwo medya, gwo tonton jounalis k ap fè gwo analiz etsetera. M ta site non yo wi. Yo pa pale sa non. Ou pa wè ti nonm nan la, kounye a se manje l al chèche. M ap tande mesye, misye k ap pale la mesye, nèg sa yo wi, lè y ap fè deba politik, nèg sa yo pou tout lòt moun pa konn anyen devan yo non. Poutan se manje l t ap chèche wi. M ap tande mouche k ap kwochi bouch li wi, pou l bay yon mantò wi. Misye di kareman, youn nan retonbe imedyat. Wendell, ou twò saj Wendell monchè. On vye nèg saj Wendell ye. M salye w tande Wendell. Ou twò saj Wendell. Ou sonje w t ap pale a Andris Riché sa l te di w Wendell. Ou genlè bliye. Fò m tounen ti achiv yo pou ou wi Wendell pou w ka raple w.